Kòman nou ye la? M swete tout bagay anfòm. Bon, m fè yon ti pase kote nou la wi. Malgre m pa vin montre nou okenn remèd. Pase m pa renmen lage videyo ni jou samdi ni jou dimanch. Ok. E gon moun ki sot pale ansanm avè m lan, sot di m konsa l fè yon bagay maten an, bagay lan, li pa jwenn rezilta. Men bon m di w, si w fè yon bagay maten an, ou pa ka vle, si w fè yon bagay maten an, ou pa ka vle jwenn rezilta menm, nan menm jou a ankò, menm aprè midi an. Omwen w ap ban m, w ap bay maji a 3 jou. W ap bay maji a 3 jou, apre sa w ap tann tout bagay. Pase mwen menm lè m fè yon bagay, bagay lan pa ka pa bon, li pa ka pa reyisi. Nou wè kot m ap pale ansanm avèk nou la, e kòm ti dam nan te di l t ap ekri m, li rele m, m pa vle pran apèl la. Men se yon travay m t ap fè pou yon moun. Nou wè lè m fè yon bagay, bagay la e pa blag li ye. Sa vle di depi nou swiv bagay la, jan m ba nou l lan, jan m di nou an, li pa ka pa mache e l pa ka pa bon tou. E se sa k fè m toujou met nimewo m anba videyo yo, kote nou pa ka, kote nou gon bagay nou manke konprann pou m ede nou. Paske se yon bagay m t ap fè pou yon moun la, nou wè kòb, e kòb moun nan pot pou mwen, e kòb li peye, tout bagay. Nou wè? Nou wè kòb li peye, e tout afè l. A vle di yon bagay konsa l pa ka pa bon. Lè m fè yon bagay pou yon moun, bagay la pa ka pa reyisi, l pa ka pa bon. Apre sa tou m toujou di nou sa, kote nou gen pwoblèm pou yon videyo, e nou gen pwoblèm pou yon bagay paske m pa konn vi prive nou. Nou gen dwa ekri m prive epi mwen menm m ap ede nou. M ap di men kisa pou nou fè, men kisa pou nou fè epi pou nou ka jwenn solisyon avèk sa nou bezwen an. Pase mwen konsa m toujou fè bagay. Pase bagay mwen pa ka pa mache. Pase sa m ap sèvi yo la e pa pou san rezon. E pa pou san rezon m sèvi yo. E pa pou san rezon tou, y ap ede m tou, y ap ban m kòb pou m fonksyone. Ok, sa a se jis pou m moutre nou e travay mwen yo, yo pa an ven. E konsa tou, lè n ap fè yon bagay, bat pou nou fè e bagay la san erè ladan l. E kot nou bare, kot nou bliye yon bagay, pa bliye kontakte m tou, m ap ede nou. Pase mwen menm se pou sa m la. Kòm nou poko ban m opòtinite pou m fè live sou chanèl mwen an, men sa se nou menm ki poko vle ban mwen l. Pase 1000 abòne pa anyen. Si nou ban m 1000 abòne, m ap fè live e m ap ede nou plis. Pataje videyo m yo. Epi chak ou gad yon videyo, m pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Epi, m ap fè live, m ap moutre w plis bagay avèk sa w pa t konnen, m ap ede w, m ap ede w avèk sa w pa t konnen. M ap ede w. Pase mwen menm, mwen m konnen ke m ka ede w. E m konnen sa m ap sèvi yo, yo menm yo ka ede w. Men nou menm ede tèt nou tou. Ede m vanse, ede m ansanm avèk chanèl mwen an, ede m pou m ka fè live sou chanèl lan, epi pou nou kapab konprann plis bagay, ok? N ap konprann plis bagay. Bon, m pa p ret ansanm avè nou non, se jis yon ti pale m te vin fè ansanm avè nou. Epi pa bliye, n ap jwenn videyo m ap poste demen. Demen e lendi an, n ap jwenn videyo m ke m ap poste. Epi tou, ou menm ki bezwen yon videyo, ou menm ki gen yon pwoblèm tou, m ap ede w. M ap ede w, e sèlman ekri m sou WhatsApp. Ou di mwen, kite yon kòmantè, di m ki videyo ou ta renmen pou m fè pou ou, epi m ap ede w. Pase m pa an gran, e pou sa m la. Ou pa gen pou rele m pou m pa pran apèl la. Ou pa gen pou ekri m pou m pa reponn ou. E pou sa m la, e travay m ap travay. Ok, m te kontan ansanm avè nou wi. Ou menm ki poko fè sa sou chanèl lan, pa bliye abòne non. E pa bliye pou toujou like videyo m yo. Pataje yo avèk zanmi w. Fè m rive 1000 abòne epi m ap fè live pou ou.